Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt se Lumène, guys, aswè a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou panse ke videyo sa se yon videyo k ap enteresan paske nou pote yon bòn nouvèl pou nou avèk yon bon enfòmasyon pou nou, guys. Konsa ke n ap vini avèk pwodui Monat yo vini montre nou, guys. Vwala ke jodi an yo voye pwodui yo pou mwen, yo voye tout bagay yo pou mwen, guys. Mwen deside pou mwen montre nou, guys, pou mwen montre nou se pa yon jwèt li ye, se pa yon, dè ke w achte pwodui a, yo pa pran tan, yo voye yo pou ou lakay ou nan adrès ou te ba yo a dirèk, epi, guys, konsa ou tou prè pou fè biznis. Ok, se konsa yo voye pwodui yo pou mwen. Mwen te resevwa box sa, se nan box sa yo voye, nou ka remake Monat. Se nan box sa mwen resevwa pwodui m yo. Ke pwodui sa yo, lè yo voye yo ba ou, avan nou montre ou tout pwodui yo, lè yo voye yo ba ou, se pou sèvi yo ye. Konsa ou ka montre yon moun ki nan antouraj ou, ou ka montre moun ni, konsa yo va achte l, guys. Kisa Monat se yon konpayi ki gen 14 an, yon konpayi k ap fè bon travay, epi pwodui yo bon, pwodui yo se pwodui òganik yo ye. Lè w achte yo, guys, ou p ap, kòman m te ka di sa, ou p ap regrèt, paske yo bon. N ap kòmanse montre w yo, pwodui yo, kisa yo gen ladan yo, kòman yo sanble. Nou, sa se yon protection, se yon protection li ye, Daily Mineral High Protection. Sa se yon protection. Sa li menm se yon shampoo. Ok. Sa se yon shampoo li ye, se yon shampoo. E sa se yon shampoo. Epi, nou genyen ti bwat sa. Sa li menm se yon moisturizer li ye. Nou wè, yo voye anpil bagay ladan. Sa ankò se yon eklèsi, sa se yon krèm li ye. Ok, sa se yon eklèsi, sa se yon krèm pou po li ye. Ok, sa se yon krèm pou po. Apre sa, box sa, li gen plizyè ti ladan. Se la m vin debouche yo, guys. Sa jou li. Nou gen yon lòt ankò. Sa, se yon shampoo. Yo, oh, oh. Sa, se pou apre shampoo a. Lè w fin pase shampoo a, sa se apre shampoo a, ou pase l. Ok, sa se apre shampoo a. Sa se konsa l te vini. Apre sa, ban m debouche sa pou m montre nou ti bwat sa, kisa, kòman anndan l sanble. Montre w. M ap ouvri li ba ou pou w wè a kisa l sanble. Lè, sa se yon krèm. M pa nan summertime. But se yon krèm pou solèy sa ye li menm. Byen ke m poko ap sèvi avèk li non, paske se yon krèm pou solèy li ye. Kounye a la m pa nan solèy la, m pa nan summertime kounye a. Fredi a li rantre. Apre sa, kisa sa ye? Kisa sa ye? Yo byen òganize, guys. Yo byen òganize yo. Wow, look at this. Wow. Look at this, guys. Sa vrèman bèl. Li vini bèl, gade sa. Se pou pa foure men ou ladan. Sa e pa pou pa foure men ou ladan. Ni kisa sa ye? Oh, kòmsi lè w fin benyen. Gade mwen. Li vrèman santi bon, guys. Sa son vrèman bèl. Yo bèl, yo byen prepare, yo byen òganize, yo mete l chita nan sa konsa. Ooh, mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Ya, konsa. Se tout sa yo voye, guys. M montre nou sa. Ok, sa se yon krèm solèy, sa se yon moisturizer, sa se yon krèm pou vizaj ou. Mete byen pou mwen. Bouchon an tonbe. Mwen se, an m ouvri sa montre nou. An m ouvri sa montre nou, guys. Sa vrèman bèl, waw. Lè w mete sa avèk sa, li vrèman bèl. Tou lè de gen menm shape la. Sa sa ye li menm? Sa se pou po. Wi, a m te di nou sa, sa se yon krèm pou po li ye. Tada! Sa se yon krèm pou po. Apre sa, sa li menm sa se yon, kisa sa, sa men shampoo a. Sa tou, sa se yon condition shampoo tou. Sa se yon shampoo, sa se yon condition shampoo. Ok, se tout sa yo guys, mwen jwenn nan bwat la. Ok, kounye a nou pral pale de pri, konbyen kòb mwen te bay, konbyen tout koute mwen. Se tout sa yo nou jwenn nan bwat la. Ok, se tout sa yo mwen resevwa nan bwat la. N ap wè yo nan tay do a, m pral mete yo pou nou kapab wè yo byen, si nou pa ta ka wè ekriti yo. Kisa l ye krèm sa yo bon pou, pwodui sa, tout se pwodui òganik yo ye. Yo bon pou, yo pwoteje po w, ok, kont ou menm ki gen akne, ou menm ki gen akne, ou menm ki gen bouton, ou menm ki gen po yo vrèman sèk, li bon, ok. Lè m t ap chèche, epi m te jwenn enfòmasyon, m achte krèm nan. Non sèlman m achte krèm yo, m achte pwodui yo, but yo vin, pwodui ansanm tout, yo koute m 220 dola. 220 dola, tout sa m montre nou yo la, yo koute m. Ok, se pou m sèvi yo, se pou mwen yo ye. Men, konsa tou, m pa gen lòt kòb m ap bay, m tou antre nan konpayi an pou m travay avèk yo. Ok, pou m travay avèk yo, fò plis konprann. Yo voye tout pwodui sa yo ban mwen, mwen bay 220 dola. Mwen bay 220 dola, yo voye tout pwodui sa yo ban mwen, ou menm ki gen tach, ou menm ki gen akne, yo gen ti te pou moun ki gen gwo vant, moun ki gen twòp fat nan kò yo, yo gen te pou sa. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm sa, mwen pa achte l. Ok, yo gen youn tou, yon lòt box tou ki gen, yo gen yon lòt bwat ki gen pwodui pou 350 dola ladan. W ap jwenn pou plis ke sa m genyen an. Men mwen menm, mwen menm, se sa yo m vle, e yo menm mwen kòmande, yo voye yo pou mwen. Yo koute m 220 dola. Tout sa m montre nou la, yo koute m 220 dola. Se pwodui òganik yo, yo vrèman bon, pa bagay ki pral gate po. Ok, paske gen anpil moun ki temwanye de yo. Ok, gen yon pakèt moun ki bagay pa pral gate koulè w tou. But yo vrèman bon, guys. Apre sa, m bay 220 dola, ok? M bay 220 dola, yo voye yo pou mwen. Kounye an la, mwen, ke m ap travay avèk konpayi an. Konpayi an voye yon link pou mwen. Tout sa m montre nou la, tout pwodui, sa yo pa nan link lan, ok? Tout nèt nan link mwen an. Kounye an la menm, ou menm ki ta vle achte, paske m deja ap travay avèk yo. Ok, guys, w ap antre kòb ou a, ou depanse a 220 dola. Nou konnen bagay yo pa fasil, men li ou p ap regrèt li, pa yon bagay kòmsi ou pral pèdi, pa yon kòb kòmsi w ap pèdi. Avantaj ou, si yo kwè nan biznis lan, yo kwè nan sa y ap fè a, yo ba w garanti sa. A vrè di, guys, se pa anyen w ap pèdi. Ou menm ki ta renmen fè biznis, ou menm ki pako vle fè biznis, ou ta renmen achte yon pwodui pou ou menm ki gen cheve w k ap kase, ou menm ki gen tach nan kò w, ou menm ki gen koulè ou pa ka konprann, ou bezwen aranje koulè w, fè ti po w bèl, ou kapab ale sou link lumenmymoney.com, w ap jwenn tout pwodui sa yo la m montre w la, guys, w ap jwenn yo achte avèk yon bon pri, ou kapab achte, guys. Ou menm ki tou vle fè biznis tou, w ap rele, w ap kite yon kòmantè pou mwen, guys. Apre sa, w ap di m konsa ke ou vle antre nan fanmi, ou vle antre nan team nan. W ap jwenn, w ap travay, ou menm ki chita lakay ou p ap fè anyen, ou menm ki pa jwenn travay, ou menm tou ki gen timoun pou al mete nan daycare avan w al travay, w ap moute desann, ou ta renmen chita lakay ou pou w ap fè lajan, pou w ap travay, guys, ou kapab fè sa tou. Ok, ale sou chanèl mwen an, ekri m yon kòmantè anba videyo sa, di m konsa ke ou vle antre nan team nan, guys. Konsa, n ap ba w yon nimewo telefòn w ap rele, epi w ap just fè jan m fè a, w ap kòmande pwodui a, y ap voye l ba ou, epi sa, tout pwodui sa yo se pou sèvi l ye, epi ou menm, yo pral mete tout nèt sou, tout pwodui yo nèt sou link yo pral voye ba w, ou pral resevwa yon email, epi se konsa w ap voye moun al achte sou link pa w la, w ap voye moun al achte, ok, apre sa, lè moun al achte kounye a, kòb sa yo w ap benefisye, ou gen avantaj ladan yo. Chak vandredi, y ap voye yon chèk ba ou, chak vandredi w ap resevwa yon chèk, epi chak 15 nan mwa w ap resevwa yon big bonus, sa depan de jan w vann nan, ok, w ap resevwa yon big bonus pou sa. Li vrèman enpòtan, guys, so, an nou fè ti lajan yo travay, Ou menm ki pa gen anpil, ou menm ki pa gen djòb menm, li bon, guys. 220 dola pa anyen, ou ka fè yon pakèt lajan avèk li. Paske mwen gen moun, paske si m di w sa, guys, w ap antre la, w ap vin wè reyalite a m ap di w la. Gen anpil moun ki ladan, anpil moun ki ladan. But si w antre nan konpayi an, pandan w avèk nou, w ap vin konprann plis de sa n ap pale a. Men sèlman w bezwen 220 dola pou pi piti pou antre nan Monat. Poukisa yo mande pou fò achte yo? Se paske yo menm yo vle ou menm ou wè nan ou menm, e konsa w ap trust yo pou w kapab travay avèk yo avèk kè kontan. Lè yon moun achte pwodui a, ou wè moun nan achte yon bon bagay, moun nan pa plenyen, li pa gate po moun nan, li pa brile moun nan, kòmsi gate koulè moun nan, ba w bouton, ba w lota. Ok, ou menm ki gen tout bagay sa yo vin, ou menm ki gen lota, ou gen bouton, ou gen tach, ou gen pil akne ki pa ka pase, ou gen cheve w k ap kase, vin achte. Apre sa, guys, se tout sa yo m te pote pou nou, paske m pa vle fè videyo a tèlman long, mwen vle jis montre nou sa. Pwodui yo, yo voye yo pou mwen, e yo se pou mwen yo, e m ap sèvi avèk yo. Ou menm ki vle achte yon krèm konsa, krèm nan byen prezante, chip yo vrèman bèl jan yo fè l la, guys. Ale sou chanèl mwen an, sou Lumène, al tape Lumène My Monat .com, epi w ap jwenn sa yo achte. W ap jwenn tout sa m montre w. W ap jwenn yo, ale sou YouTube, tape lumenmymoney.com. Ok, w ap lage w nan link lan dirèk, epi w ap chwazi sa w vle a pou achte. Ok, konsa w achte tou, epi w ap fè komès tou, ou menm ki vle vann, w ap vann avèk lòt moun tou. E konsa, guys, mwen panse li enteresan, si w vle fè yon biznis, li vrèman enpòtan pou fè yon biznis sou entènèt la, paske jan bagay yo ap dewoule la, guys, nou wè travay vrèman difisil, tout bagay slow, e ou menm k ap travay tou, gen moun k ap fè de djòb, but li still pa mean anyen pou li, paske bagay yo, bil yo vrèman p ap tann ou, e konsa gen moun ki gen timoun, anvan y al travay, fò yo pase met timoun nan nan daycare. Se ou k pral travay ak tèt ou, se ou k pral bòs tèt ou si w antre nan biznis lan, w al travay avèk tèt ou, ok, w ap just chita lakay ou, epi voye chèche moun, a voye moun ki al achte, ou menm ki sou Facebook, ou gen zanmi sou Facebook, ofri yo, ou menm ki gen zanmi, ou gen moun sou Instagram, ofri yo, ou gen moun sou Messenger, achte. Se konsa, guys, videyo a li fini. Mèsi a tout moun ki va gade videyo a. M panse w ap konprann e w ap kite yon kòmantè pou mwen. Mwen kwè nan ou, ok? M ap tann kòmantè w. M ap tann kòmantè w ki pral di m konsa ke ou bezwen pwodui achte, paske fò w fè ti po a bèl, fò w fè ti kò w bèl, pou retire tach, pou retire bouton, pou retire lota, pou retire po ki dry, po sèk, pou ap pede, ou mèt te benyen kounye a ou blanch tankou tè. So, pwodui sa yo enpòtan. Mwen m achte yo pou m sèvi, fè efò a. Non sèlman w ap achte, w ap tou gen biznis tou. Ok, se konsa. Bye bye tout moun. A la prochaine, n ap wè nan yon lòt videyo.